kanpe nan yon kafou. Gen yon dam ki di m konsa, Kafou sa w kanpe a, e kafou li ye? M okipe m la, m ap evanjelize moun, m ap vann. M ap di moun yo repanti, Jezi pa lwen pou l retounen. Degaje w vin jwenn Jezi. Pandan m ap vann nan, m gen tout bagay. Premye bagay la, m gen Jezi. Dezyèm nan, m gen tout, m gen komès, m ap evanjelize. Epi dam nan, m kite espas pou dam nan pase. Epi dam nan di konsa, Ou pa kote w kanpe a ou bon menm. M rete m pa di anyen. M di cheri m pa fè anyen la non. Men kote pou moun ap pase wi. Li di apre n ap vin bay moun Jezi. Ah legliz la pa konprann non. M pa bay Jezi m pap bon. M bay Jezi m pap bon. Bon kisa m ta dwe fè la? Avè m non legliz la. Kisa m ta dwe fè la? Bay Jezi? Depi w se moun Jezi tout kote w parèt yo dwe wè Jezi nan ou menm. Anfèt ke m di dam nan sa pase m pa okipe w non, m fèk kare ba w Jezi nan tout kò w. Se ke w ap viv sou latè w pa konn kisa pou fè. W ap vann chabon yo di w e chabon w ap vann. Bon kote lè w pa vann chabon w pa mande moun nan manje? Ah legliz map pale avèw la, map pale avèw, pale avèm, pale avèm, pale avèm. Lè w pa vann sa ou pral mande moun? Lesenyè pase lòd, li di avèk Eli konsa, Etire kò w la, sòti kote w ye a. Banm di w, maten an pa gen Eli, pa gen Eli la, pa gen Eli anndan an. Legliz Bondye beni w. Pa gen yon Eli anndan an. Men m ap pale avèk yon fanm de Dye, m ap pale avèk yon òm de Dye. M pa konn ki kote w ye. M pa konn sa w ap mennen. M pa konn sa w pa ap mennen. Men Lesenyè ap di m pou m di w, etire kò w kote w ye a. Legliz Bondye beni w. Wi, gen yon bagay ou te deklare. L ap fè kous li. Oh! Gon pwofesi. L ap akonpli. Lè l rive pou l akonpli. Pwofesi a ap akonpli. Fò w etire kò w. Ou pa ka rete kote w ye a. Lesenyè di Eli, etire kò w kote w ye a. Va-t'en, Eli, par ici. Dirige-toi vers l'Orient. Et cache-toi près du torrent de Kerith, qui est en face du Jourdain. Ban m di w, legliz, degaje w fou zòrèy ou netwaye. Legliz Bondye beni w. Depi zòrèy ou netwaye, Leseyè pase w lòd. Lòd li pase w la, sa l di w la, fè w ap fè l. E pa pou ou w ap fè l. Se pou Leseyè w ap fè l. Gen anpil moun ki panse lòske Leseyè di l yon bagay se fè sa e pou li l ap fè. Menm lè Bondye di w li pral avè w, l ap fè sesi, l ap fè sela, sa pran 10, 15 an pou okipe w. E pa pou ou li, se pou Bondye. Paske Sòm di konsa se prunelle zye bon, se Bondye. Lè yo di prunelle zye, ou wè se yon bagay terib, men prunelle zye a, sa, plim zye a. Se paske Bondye pa kite nenpòt bagay ri. Ebyen, Lesenyè pase lòd avèk Eli. Eli fin deklare yon pawòl pandan 3 zan, 6 mwa. Epi pawòl la fè kous, Eli etire tèt li. Eli al kache nan yon toran, nan yon gwòt. Pandan Eli kache nan gwòt la, lapli pa janm tonbe. Eli poko jwenn manje pou l manje. Men Eli konnen pou l di, Se Bondye m nan k bon. Eli la! Eli di depi se Bondye k di m fè sa, m ap fè l. Oh, amèn. M renmen pawòl sa. Kote w voye m prale. Kot Jezi voye m. Pa depi Jezi di m annavan, se annavan. Epi, pandan Eli nan gwòt la, listwa di ke gen yon bèt, yon animal, yon wazo. Daprè listwa dè zanimo, yo di wazo sa li se yon kòbo. E daprè la liv de la lwa Moyiz an Levitik 11 vèsè 15, li pral di wazo sa yo nome kòm etan ke yon wazo enpi. Se li Lesenyè pral pase lòd pou pote manje bay e. Men wazo sa yo konsidere wazo sa kòm etan ke yon movèz animal. Legliz Bondye beni w. Yo konsidere kòm etan ke yon movèz animal. Li pa ta dwe ap pote manje bay e listwa pral di wazo sa li tèlman renmen manje vyann, depi vyann nan vini se dechire l dechire l. Legliz Bondye beni w. Se kòmsi, pandan sa w pran lespri m la, se kòmsi w ap gade yo lage Danyèl yon fòs lyon. Lyon an fè konbyen jou san manje? Se lyon an ki k ap pase, Danyèl ap pase men sou lyon an. Sa se yon bagay moun pa ka konprann. Kòman pou yon kòbo pran yon vyann pou l mete l nan bèk li? Pou l pote l bay Eli. M twò pòl legliz la. Ou wè moun ki se moun Bondye a, pa kraze kò w. Depi Bondye di l ap fè yon bagay avè w, l ap, l ap fè l. Ou wè moun ki pa vle w la, se li Bondye pral itilize. Ay legliz la, Bondye Bondye avè w, Bondye beni w. Moun wè k pa vle wè w la, se li Bondye pral itilize pou l fè wout pou ou. Moun wè k ap pale w mal la, se li menm menm ki pral fè wout pou ou. E sa k fè gen de kote ou bezwen etire w. Paske Bondye di w eti. Moun ou wè k ap rele anpil la, k ap kraze kò l la, se li k pral fè wout pou ou. Ou pa konn wè gen moun nan fanmi w ki konn di konsa, pase pou entèl ta yon bagay, fò m ta mouri. Legliz Bondye beni w wi. Anvan mwen menm l ap mouri men anvan l mouri fò l wè m. E se si fò l patisipe nan reyisit ou. Ah legliz Bondye beni w, Bondye beni w wi. Gen moun moun ap pale sesi sela pandan l anvan l mouri, ou pa konn wè gen moun anvan yo mouri, yo di al pran tèl papye menm siyen, m gentan kouri siyen m bay entèl. Lè l ap ekri panse se non pitit li a epi se yon non lòt e non li mete. Ou poko janm wè sa? E legliz la? L ekri non! Paske fò l patisipe nan reyisit ou a. Yo di animal la ki se wazo enpi a wi. Lè l jwenn manje l pa jwe avè l non vyann wi. Vyann wi. Ou wè depi gon bèt mouri bèt sa e li yo rele menm kaw la wi. Li gentan plonje pou l manje bèt la. Kòbo a, li plonje pou l manje bèt la, paske vyann li pa nan ka sa. Se li Lesenyè pral pase lòd anndan gwòt la pou pote manje a ba yon òm de Dye. Ban m di w, fè levanjil, pa kraze kò w, paske Bondye sa m konnen an, l ap fè wout avè w. M di w sa wi. L ap fè wout avè w. Pa vin fè levanjil sou fòm la. Bay blofe moun. Kenbe mikwo pou moun pou fè moun wè w ap kenbe mikwo. Mete rad sou ou pou al legliz pou fè moun wè ou pral legliz. Fè sa w ap fè a fè l byen. Epi pandan w ap fè l la epi w ap wè sa, w ap wè gwòsè e longè bon Bondye. W ap wè sa Bondye ka fè. Fè l byen sèlman, w ap wè sa Bondye ka fè. Lòske Eli tande lavwa de Dye, E li antre nan gwòt la. Epi, Eli ap tann nan. Epi pandan Eli ap gade, li wè yon kòbo ki pote manje ba li, yon animal enpi, ke kote ke yo pa konsidere, nan Levitik 11, vèsè 15, pa konsidere kòm yon animal, kòm enpi. Epi Eli di, gade sa Bondye ka fè. Gade gwòsè Bondye. Eli oblije bese byen ba devan Bondye sa a. E li di se Bondye sa k pou ta Bondye. Men ou menm.